So, Rudy, pou m reponn kesyon an, m pa konprann sa w vle m fè egzakteman. Ou mande m si lapolis te di m y ap vini, non. Èske w te gen yon avètisman ke y ap vin lakay ou oubyen se rete w rete ou wè baryè w ap kraze, paske m wè baryè a kraze? Non, pa ditou. Ban m rakonte w fè yo rapidman. E m pa konn ki lè l te ye paske m t ap dòmi. Li te ant sizè e setè di maten, daprè mwen, paske m pa gen lè egzak yo. E m tande bwi baryè a ki frape, m tande yon gwo bwi, m pa konn, m potko menm konprann ke se baryè a. Sa vle di se blende a ki frape baryè a. Se sa m vin rann mwen kont apre. M tande yon gwo bwi, m sote nan dòmi, lè m leve, m ouvè pòt chanm mwen pou m sot deyò, m kwaze e youn nan ti mesye k ap travay avè m yo, youn nan nèg ki jere tout dosye ki gen rapò avè m, manje e tou sa. Jidon, ou ke w konnen, se yon ti nèg Kanapevè tou, e depi lontan. Epi m jwenn misye ap vin sou mwen panike, misye di m zam, zam, zam. Epi pandan sa m tande bwi bal, gen bal ki tire. Premye reflèks. Men fò ta konnen se lapolis kanmenm, paske ki jan yon nèg nan Kanapevè ta pral rive sou ou fasil konsa? Si l pa ta lapolis. Monchè, lè w leve nan dòmi, refleksyon sa yo pa vin vit, refleksyon sa yo pa vin vit ase. Men premye reflèks mwen se, paske m pa, ou wè lakay la se yon kay ki prèske an vit. So premye bagay la m fè se sòti nan wout dèyè, nan pòt dèyè a, m fè direksyon lakou a bò pisin nan. Epi m sòti nan aryè kou a. Ki vle di, lè sa a kounye a m poko konn sa l ye. Paske misye pa di m sa l ye. Yo gentan tire chen an lè sa a? Bwi bal yo, m gen enpresyon se chen an k mouri lè sa a. M tande bwi bal yo. Epi lè kounye a m ap gade sou. Yon chen ki pa ka mande yon sourit non. Yon chen, chak jou m esplike w, ou menm lè w vini, ou te konn pè l tou, apre sa w vin rann ou kont, ou vin rann ou kont se yon chat, se pa yon chen. Se pa yon chen ditou non. E, men se yon chen. Yon bèl chen, men wotè, men. Yon bèl chen, men ki pa la pou. Menm jape, yo p ap jape. Atak. E lè m vin rann, sa k vin fè m konnen ke se lapolis, se paske lè m gade nan mi dèyè a, mwen jwenn ke tout kay la ansèkle, e m wè de inifòm polis. Men pa bliye tou, Roudy, inifòm lapolis poko vle di lapolis. Wi. Men diferan kalite inifòm, epi lè m di sa, mwen rann mwen kont ke sa, li petèt se lapolis, m ap jije. Epi se lè sa a, mesye yo avanse sou mwen, pwente, yon 4 ou 5 mesye k rive kote m ye nan aryè kou a, nan espas dèyè a. Nèg yo pwente sou mwen, epi mwen di nèg yo se majistra, epi yo di m, yo di m. Yo di w yo konnen? Yo pa di m yo konnen, yo di m avanse, m avanse al jwenn yo, yo avanse epi akonpanye m, m retounen anndan, nan bò pisin nan. Yo pa t vyolan? E, bon, agresif lè nèg, tout nèg pwente zam yo. Men a la minit ke mwen vin jwenn yo, yo gen kontwòl mwen, e tout nèg yo te vin trè pwofesyonèl. Yo mande m, yo mete m chita bò pisin nan, kote ou konn wè m konn chita. Nèg yo mete m chita la, epi yo tann yon ti moman, yo di m pran ti pasyans vin la, epi nan 2, 3 minit, mwen jwenn 2 mesye an vès ki rantre. Epi 2 mesye sa yo vini, epi se lè sa mwen rann mwen kont ke se lajistis. E yo pa prezante tèt yo, yo di m se lajistis ki la, epi m di l ok, pa gen pwoblèm. Epi m di kòman m ka ede yo. Men lè sa m poko konn sa k pase, paske m dèyè a, m pa konn sa k pase devan an. M poko konn si chen an mouri, m poko konn tout bagay sa yo. Nèg yo di m ke yo ta renmen, yo pral, yo ta renmen fè yon pèkizisyon, fouye kay la, e pou m akonpanye yo. M di. Yo te gen manda nan men yo? Non, pa t manda. Bon, yo pa t prezante m anyen kòm manda, man. Yo jis di m ke se lajistis ki la. E gen youn ki prezante m, yo di m se lajistis. M pa poze twòp kesyon. Yo mande m si m ka, m di avèk plezi, paske m pa gen anyen pou m kache. Epi, men, pandan m ap pale w la, mesye yo te deja anndan kay la deja, te gentan gen polisye anndan kay la. So, yo menm lè yo vin vini, yo mande m akonpanye yo pou y al fè fouy, epi ale, yo fouye 4 chanm. Pami lèkèl nan 4 chanm yo, yo jwenn fizi e polis sekirite yo. M te gen 3 fizi ki nan kay la, avèk minisyon, avèk dwòn, avèk, kisa ankò? Avèk de radyo kominikasyon ke w ka achte nan nenpòt makèt nan lari a pou te fè sèvis, pou m te fè sekirite m. Epi, se sa, men pa t janm gen manda. Men pandan mwen te la, yo te mande m, yo pa poze m okenn kesyon. Yo pa pale avè w ditou? Sèl bagay yo mande m, yo di m rakonte fè a. Ki fè pou rakonte a? Sa w wè m ap rakonte w la la. Epi, gon grefye k ap pran tout nòt yo, k ap di tout sa m ap di yo, epi yo mande m siyen l. Men pandan se tan, gen avoka ki vini deyò a, epi yo di m, Avoka pa w? Bon, avoka pa m, men avoka meri a tou, paske pa bliye, pa bliye se yon majistra m ye. Wi, wi. Epi Yo mande m rakonte fè yo, pandan m ap rakonte fè yo, avoka yo vin, yo mande m si m rele avoka, m di m pa ka rele avoka, m pa gen telefòn avè m. Telefòn mwen pa nan men m, m pa ta ka rele moun, nou rann, nou toujou avè m pandan tout tan sa, m pa, nou wè m pa gen telefòn. Epi yo di m, enben se pa avoka w, m di bon, m sipoze se avoka m, men m pa konnen, e pa mwen k rele yo. Lè yo vini, mesye yo vini, epi lè yo vini, premye bagay yo mande, yo mande komisè gouvènman. Pèkizisyon? Yo mande manda de pèkizisyon. Poukisa fòk gon manda? Epi te gon gwo diskisyon ki eklate ant avoka yo avèk moun ke m vin konprann ke se li menm ki komisè gouvènman an, paske m pa t konn kiyès li ye. M poko janm rankontre komisè gouvènman sa a. Misye fèk moute tou. Se yon nèg petèt ki la an septanm yo konsa. Ah, bon, posib, men se premye fwa m rankontre l. Mwen te konn ansyen komisè gouvènman an, men se premye fwa m rankontre l li menm. E se la m rankontre l. Pandansetan, m tou di l sa tou, wi. M di l, èske ou rann ou kont ke ou komisè gouvènman, men ou poko janm rankontre premye sitwayen vil ke w ap travay ladan l chak jou a? Misye di m, bon, li te ka lekontrè tou, li te gen dwa, ou menm tou, ou te gen dwa vin kote m pou mwen. M di, mwen, sa w di a trè posib, men pa bliye ke se nan jiridiksyon m nan ke w travay plis, epi se mwen menm ki la avan w. So, nòmalman, se ou menm ki te dwe prezante tèt ou. Ou gentan gen 1 an la? M la depi 24 desanm 2020, wi, m pral gen 1 an le 24 desanm. Epi, se konsa bagay la ye, men, jiskaske nèg yo ale, m pa, yo mande m, yo mande m, yo di m ke gen 2 kay sou kote a. Nèg yo te gen anpil enfòmasyon. Gen 2 kay ke m abite nan 2 kay, m di non, m abite nan yon sèl kay. Mwen gen yon zanmi m ki abite akote a, e m al nan kay sa ase souvan. Lè m p ap fè anyen, m al la, m rilaks, se la m konn resevwa moun menm la lè sa. Epi yo di m si yo ka fouye kay la, m di bon, sa se pa mwen menm ki mande nou si n kapab. E kay la gen yon pwopriyetè, pwopriyetè a la, e yo di m si m ka akonpanye yo. M di wi, m ka akonpanye nou, men se pa mwen k ap mennen nou rantre non, n ap mande pwopriyetè a si l dakò pou nou fouye kay li, ke yo fè. E ou konn kiyès ki pwopriyetè kay la, m pa bezwen nonmen non l. E ke yo fè, e ke mwen m entwodui l, m di men, Men mèt kay la. Men mèt kay la. Men fò m raple w yon ti bagay ki trè rapid, m tèlman pa konn kiyès ki komisè gouvènman, paske gen 2, gen yon jij, Levèque, ki te la, se non sa m retni, ke m vin tande apre, m pa konn si se vre, ki pa nan jiridiksyon sa a. Li pa nan jiridiksyon Pòtoprens lan? M poko gen konfimasyon sa, men se sa m tande, ke li pa nan jiridiksyon sa a, se Site Solèy li travay, men se de bagay ke m pral gade si se vre. E m di yo, te gon konfizyon, paske mwen m ap pale a jij de pè a, m panse se li menm ki komisè gouvènman. Ou panse li komisè gouvènman? Se lè sa komisè gouvènman an esplike m, non, se mwen menm ki komisè gouvènman an, misye se yon jij de pè. Epi m mande yo non lè sa, misye reponn mwen Fanò, yon bagay konsa. E komisè gouvènman, epi lòt jij la di m se jij Levèque, m raple non yo. Epi m di mesye yo, kounye a m rele mèt kay la, m mande yo, m di yo, men mesye sa yo, men jij la, lajistis ta swete e vin lakay ou paske yo di m gen dèfwa manje m konn sòti nan kay sa tou, gon relasyon ant kay la, misye di avèk plezi pa gen pwoblèm. Yo rantre, yo gade tout kote nan kay la, m pa konn kote paske m pa akonpanye yo, paske m di se pa lakay mwen, m pa gen pou n akonpanye nan sa. Men sa m vin rann mwen kont ke yo pa jwenn anyen, yo jwenn on zam on pwen, on zam de pwen, e ke yo remèt apre, paske zam nan legal, li gen tout papye, li gen, yo remèt li apre, sou lòd jij Levèque. Polisye yo te gentan pran l pou y al avè l, men jij Levèque mande pou yo rann zam nan, paske zam nan te kòrèk, li gen tout bagay li. Se jounen an sa, se te yon jounen ekstrèmman difisil pou mwen, paske mwen menm nan tèt pa m, m pa konn sa k pase a, jis kounye a m poko konn sa k pase a. E mwen menm mwen panse se yon bagay ekstrèmman politik e se yon bagay ki, e se yon bagay ki te petèt menm te la pou atenn vi m, paske si w ka. Se sa k fè m kouri bay li la, m t ap kenbe l, m di non m pa ka kenbe l, paske m wè l, m di piga nèg yo se asasinen yo vin asasinen w. Ah, m pa konn sa k te ka pase. Epi pou yo di echanj de tir epi ou mouri nèt. Monchè, se lanati. Se sa k fè m kouri bay li. Se lanati ki te la paske pa t gen. Nan udmo, nan baz. Se 2 polisye ke m te, ke lapolis te chwazi, te mande m chwazi, epi yo te mete. Lè, lè. Lè Paraison moute, li retire tout moun sa yo? M pa konn si se lè Paraison monte, paske m. Men w di out, se an out Paraison monte. Men m pa vle di l konsa, m pito di l lè prezidan Fritz Jean pa kowòdonatè ankò, yo retire tout polisye yo. Yo retire tout polisye. Men menm Fritz Jean pou tèt pa l tou li menm la, li di yo te retire SWAT li. Se egzakteman. Mwen menm m pa t genyen ditou. Yo te retire tout. E te m pa, pou m te klè, e m te pale avèk udmo e tou sa, misye te menm di m ke m gen dwa chwazi 2 ou 3 nan nèg yo pou vin fè sekirite. Mwen di nèg yo se polisye yo ye, se jandam ke yo fè djòb jandam yo. Mwen menm m ret la paske mwen m pa gen anyen pou m rantre nan dosye sa a. Paske m te konprann ke se te yon bagay politik tou ki fè yo te retire sekirite m yo. Kounye a, kesyon, ou se majistra Pòtoprens, ou an fonksyon, n ap travay ansanm, dayè ou depann de ministè enteryè, si m konprann byen. Bon, trè klè. E kijan komisè gouvènman, se komisè gouvènman an ke l ye, li sou kont minis jistis la, kijan moun sa yo, kijan komisè gouvènman an fè leve vin lakay w sot Dèlma l vin la, san gouvènman an pa okouran? Pèsòn pa okouran. Tout moun, m pale pèsonèlman avèk minis Bien-Aimé, ki se minis enteryè a. Li di m ke l pa okouran sa k ap pase a. M pale avèk prezidan Fritz Jean. Nan moman an, misye di m ke li rele minis jistis, li rele tout moun, tout moun di yo pa okouran de sa k ap pase a. Yo pral gade. E m pa konn si yo tounen apèl la jis kounye a m ap pale avè w la, m pa konnen. E yo tout moun se gade yo pral gade, men pèsòn pa konn sa k pase a. E fò m raple w, pandan n ap pale anndan, pandan bagay la ap fini tou, m jwenn de apèl anpil moun k ap rele, pami lèkèl de gon jounalis ki rele m, ki se jounalis Metronome, ki mande m kòman bagay yo ye, epi m eksplike l, epi li di m ke nan nòt ke yo sòti an tou, yo di ke se pa mwen menm pèsonèlman. Wi, mwen bagay sa yo ke se yon atis y ap chèche. Se yon atis y ap chèche. E tout moun sou latè konnen ke yon grenn atis ki kole avè m kankou de gout dlo. Se Izolan. Se Izolan. Men pa janm, bri arestasyon men yo pa janm nonmen non Izolan. Bri arestasyon Izolan kouri yè, y arete Izolan Okap. Wi, men pandan y ap pale a la tou, komisè gouvènman e jij de pè ki te la, paske m pa janm rankontre yon moun ki prezante tèt li kòm DCPJ. Se avèk de moun sa yo. DCPJ pa okouran, non? Bon. DCPJ pa okouran. Sa se ou k ap aprann mwen. Ya, e pa gon selil nan DCPJ ki okouran sa k vin fèt lakay ou a. M rann mwen kont. DCPJ pa okouran. Mwen rann mwen kont paske mwen menm lè nèg yo rive, paske m mande misye si pou m al abiye m, si m an eta darestasyon. Jij de pè a di m, nou poko nan, nou poko la. M mèt rilaks, sa vle di, pandan m ap pale avè w tout sa k ap fèt la, m an kalson lakay mwen, m poko menm gen rad sou mwen. E mwen menm mwen panse nenpòt bagay te ka pase. Bondye fè gon èt siprèm k ap veye sou nou, san n pa menm rann nou kont tou. Paske jou sa a pa gen okenn moun ki la, te gon grenn sekirite la. E sekirite sa a, misye panike a vitès ke tout nèg sa yo ap rantre, misye sote mi an, li sove, li vole yon mi. E yo pran misye, paske kay la te ansèkle, yo arete l, yo bat misye anpil. Hein? Yo bat misye anpil. Misye pa polisye li ye? Yo arete l. Non, misye pa polisye, se yon jèn nan Kanapevè tou. Yo arete l, y al avè l? Y al avè l, yo lage l Dèlma 33. Yo arete l, y al avè l, yo lage l Dèlma 33, misye tounen apye pou kont li e vin nan kay la. Epi gen youn nan gadyen yo tou ki sove, ki panike kouri, yo arete l tou, yo bat li, yo mete, yo baleye tout moun, se sa l ye. Men mwen menm, pèsonèlman, m pa janm wè sa yo, paske polisye ki te anndan kay yo, m ka wè anpil ladan yo te yon ti jan agresif, men gen anpil tou ki yon ti jan pa konprann sa k ap pase a, malgre se yo menm k ap mennen operasyon. E se mennen yo mennen yo vini, se polisye yo, yo di yo vini nan operasyon. Yo konn pa menm konn ki kote y ap vini an. M sipoze sa, paske gen anpil tou ki te trè pwofesyonèl. Kounya, e sa k fèt la la, e tout moun konnen gen yon pwoblèm Fritz Jean, e ou menm ou se yon pwòch Fritz Jean, si m kapab pale konsa. Èske w pa panse se primati ki fè sa k rive a la a? M pa vle panse, m panse se yon bagay politik li ye, men m pa vle di kiyès, paske avèk ki moun, paske fòk se yon moun ki gen pouvwa k pou fè sa. Bon, pa gen dout sou sa. Komisè gouvènman, ki moun ki deplase l? Pa gen dout sou sa. Mwen menm se pa yon kesyon de pwòch Fritz Jean tou. Mwen menm se yon kesyon. Non, m ap pale w de. Sèlman, sèlman, byen si. Li pa yon kesyon de pwòch Fritz Jean sèlman, li se yon kesyon de CPT ki chwazi m oubyen ki mande m. Se pa yon bagay ke m te vle sa m. M konnen, m konnen w pa t vle. Se paske yo konnen kapasite m genyen pou m ede sa k ap, nan sa k ap fèt la. E se lè w pran, e lè w pran prezidan Leblanc, ki nan OPL ke nou gen ban m anpil konsèy. Sa vle di tout mesye sa yo te dakò, yo te vle ke se mwen ki vin la. E lè w tande yo tout, tout moun, moun, e lè w tande yo, lè w pran menm prezidan, e doktè a, e Gilles? Gilles, Gérald Gilles, se de moun ke nou konnen, se de moun lè nou pale ki kontan rankontre m, ki kontan m la. Epi kounye an la, yo tout pa konn sa k ap pase a. Minis enteryè a, m pale avè l mwen menm a nou de, li pa konnen, li di m li pral ekri e minis jistis la, ki son on moun ke nou konnen, son moun Kanapevè k minis jistis. M konnen, men on vye minis tou wi. On tèt chat wi. Son moun Kanapevè, son moun ki konnen kòman m viv Kanapevè. Se pa on etranje non. E menm minis jistis la pa konn sa k ap pase. Monchè, pou mwen menm, se yon pwovokasyon. Yo t ap tann moun Kanapevè reyaji. Pou mwen, e konsa m pran l. Paske genyen yon plan pou afebli Kanapevè a. Pa rapò a rezistans k ap fèt bò isi a. Monchè. Si nou pran l an blòf, si nou pran l an plan sa, kòm ta di w la, nèg t al fèmen katye. Monchè, m ap remèsye w menm, m ap remèsye Buteau, m ap remèsye anpil moun Kanapevè ki petèt te gen plis, bon, mwen menm nan moman m te. E sa k plan an, wi. Ki konprann ke fò yo pa ta kite nèg yo fèmen Kanapevè, pa fè okenn manifestasyon. Pap gen blende nan men l. E 3 blende ki te gen. Ya, kòm blende yo, epi inite yo te la, tout moun se lapolis. Si se lapolis, ou pa gen anyen ou ka fè. E lapolis fè travay li. Ya, kite lapolis fè travay li. Men nèg yo se dèyè pwovokasyon yo vini. Kon la, ki moun ki fè aksyon an? Pa konn kiyès ki fè l. Men gen de petèt ti bagay ke moun yo pa menm rann yo kont. Nan afè afeblisman Kanapevè w ap pale a, e Kafou Fèy, sa anfas Kriswa, se yon etènèl konba pou nou ret soude, pou nou pa pèdi dènye, dènye, dènye. Depi pwen sa a pèdi, se fini. Apèn 6 a 10 kilomèt kare. Ya, se fini. Nan 36 la. Mwen, pou mwen, se yon pwovokasyon konsa ki te vin fèt yè. Si moun bò isi yo reponn, chak moun di pawòl pa yo. Ou konnen ou menm, ou gen anpil moun ki pa vle wè w. E pa mwen k ap aprann ou sa. Notamman nèg PHTK yo. Bon, sa pa gen dout. E polis ki la, son wo eta majò k la, son eta majò PHTK. Sa k fèt la la, parezon pa ka pa konnen l. Bon, menm si l pa konnen l, li vin konnen l kounye a. Poko janm janm fèt, paske mwen menm mwen kwaze parezon. E son Mayisan an fonksyon e. Mwen kwaze parezon on fwa pandan l chèf polis la, se nan fèt Taywann nan. Se nan fèt Taywann li kwaze m, li vin ban m lanmen, li menm ki vin kote m ye a, li salye m, li di Majistra, m byen kontan w la, e m salye w. Epi li di m tou, ou konnen ke se pa mwen menm ki bay lòd pou retire sekirite yo. M di, mwen tande sa, direktè jeneral. An sekirite yo retire a, misye di se pa li ki retire yo? Wi, li di m se pa li menm. M di m tande sa, epi li di m m ap fè swivi, epi n ap rankontre, fòk nou wè pou nou pale. Ke nou pa janm fè depi lè sa a, men li menm li te konfime m ke se pa li menm. Men li te konnen tou ke yo retire sekirite m yo paske li tande l. Enben, li vle di w ke li pa chèf nan nivo sa a. Ah, m pa konn. Pa bliye nèg ki mete l yo, sa k gen pouvwa nominasyon, gen pouvwa revokasyon sou li tou. Bon, mwen menm li te di m sa. Byen ke, konprann sa. Byen ke se CPT a k mete l kanmenm. Bon, byen si. Si CPT a pa t vote, li pa t ap ka moute. Epi tou, wi, m panse sa, se pa, se pa. Se pa primati. Se yon dekrè menm jan avè m ki mete l kote l ye a. Men èske w panse ke se konfli nan dènye evènman Fridjan ki te vin isi a deja pou bagay sa, èske w panse se yon konfli primati avèk kèlke manm nan KPT a ki fè yo vin sou? Mwen menm mwen panse se ekstrèmman politik, tout bagay sa yo ladann. Konfli Fridjan se youn nan, se youn bagay ki ladann tou, men liy politik. Anpil bagay, e si gen eleksyon demen se menm kandida, e menm kandida sa pale Jude Celestin. Jude Celestin. E se moun sa ki la, se avè l mwen toujou nan liy sa ke m toujou fè politik. M vin rankontre Fritz, e ki pa t depaman avèk liy sa tou, paske lè Jude te kandida, e tout ekip e nan. Je. Yeah. Men de justesse, m pa t gen moun lakay mwen, zam yo te fèmen nan yon chanm, yo vin jwenn zam yo anndan yon chanm. Yo vin jwenn tou lè 3 fizi anndan m avèk chajè e tou sa anndan yon chanm. Yo poze m de kesyon kankou poukisa m genyen l. Oh! Menm komisè gouvènman an pa menm konprann ke se mwen menm. Ki majistra a? Non sèlman majistra a. Ou konn sa majistra a vle di? Majistra a se li menm ki prezidan konsèy de sekirite vil la. Wi. Ki gen ladan l mwen menm antanke prezidan, ki gen ladan l komisè Pòtoprens lan. de PNH ki gen ladan l on CG ke misye pa janm pale de li on jou, anndan Konsèy Sekirite a, ki gen on moun ki reprezante lajistis, epi avèk de manm nan sektè prive. Ah, misye mande w kote w jwenn a zam sa yo? Li mande m kote m jwenn yo. Li pa konnen se. Li mande m poukisa m gen bal sa yo, poukisa m gen radyo. Yo menm pran zam yo, yo pran menm radyo kominikasyon ki gen non m make sou li kòm maire de Port-au-Prince. Misye pran yo? Yo la, y al avèk tout. Y al avèk tout. Kounye a m ap pale avè w la, m san sekirite. M ap tou pwofite okazyon sa a pou m remèsye tout nèg Pòtoprens, tout nèg Kanapevè ki fè vèy lakay mwen. Yè swa m te gen plis ke 50 a 60 nèg. Sa vle di donk la, nèg yo mete w toutouni la pou yo vin asasinen w? M pa konn si, m pa konn ki, m pa konn sa bi a ye, men. Mwen menm tout majistra m wè yo, lè m wè Wilson Jésus, m wè majistra Petyonvil la, lè m wè yo nan lari, m wè yo avèk pil sekirite yo. Ki jan fè ou menm ou pa gen dwa a sekirite? Bon, m pa ka, m pa konn, m pa konn kesyon sa. Sa di komisè gouvènman an, li pran zam ki pou ba w sekirite yo, li pran chajè yo, li pran radyo kominikasyon meri a, l al avè yo? Li te pran menm telefòn mwen. Se nan fen bagay la, lè l pral monte machin li pou l ale, m di komisè gouvènman, se pa telefòn Youri Chevry k nan men w la, se telefòn majistra Pòtoprens lan k nan men w. E li di m oke, yo konsète antre yo. M panse jij la te trè pwofesyonèl, Levèque la, ke m pa se yon moun ke m rankontre premye fwa. E yo pale antre yo, epi yo mande m, yo remèt mwen telefòn nan, yo remèt ti Jude ki t ap, ki travay avè m, yo remèt telefòn pa l la tou. Epi yo di m, e li di m, li ta swete wè m nan biwo l. E Ka di misye sanble yon ti vakabon, wi, l ap pale la. Li ta swete wè m nan biwo l lendi maten a 11 è. Èske m ap pwomèt li ke m ap vini? M di misye depi lajistis mande pou m vini, kèlkeswa kote li a, m ap vini. Epi se lè sa l di m ke demen y ap fè m jwenn yon korespondans ki pou, ke m poko jwenn jiskaprezan. Sa di se vèbalman l di w lendi l ta renmen wè w la? Lendi vèbalman li di m sa, li di m, men m fè pwomès, m di wi ke m ap vini. Men kou m jwenn, depi yo konvoke m, m ap vini, li di ke l ap voye l nan biwo m, e avèk lakay mwen, ke m poko jwenn, ke m ap tann. Kounye a, youn nan bagay ki bay la, se yon sèl gouvènman, lè m di yon sèl, menm si KPT, se KPT ki mete premye minis lan, sa vle di donk KPT a sou tèt premye minis lan. Se yon sèl gouvènman. Tout moun ki ajan enterimè, se KPT ki mete yo. Swa l kenbe w oubyen l ranplase w. E ki mete moun yo. Kounye a, komisè gouvènman an, li menm se gouvènman an ki nome l. Minis jistis la, se sou kont li li ye. Ki jan, komisè gouvènman se yon sibaltèn li ye. Fò m di w tou. E de minis jistis la. Ki jan l vin lakay ou kòm majistra yon vil san se pa moun sa yo k voye l? Èske w konprann tou ke prezidan an mande minis jistis la sa k ap pase, li di l pa okouran, li pral tounen l, m pa konn sa l tounen l di, men èske w konnen ke minis jistis la jiskaprezan, li poko janm mande m èske m an vi oubyen èske m anfòm, m poko janm jwenn yon apèl de li menm, menm jwenn yon apèl de minis enteryè ki di m li konprann sa k pase, li pa konprann sa k pase a, li pa t konnen, li pral, m di l se li menm pran chaj, men pa bliye m ekri tout moun sa yo, m ekri minis, yè mwen ekri ni minis enteryè a, ni minis jistis la, ni chèf polis la, pou m esplike, pou m mande yo sa k ap pase, e m ap tann repons yo jiskaprezan. Mwen menm sa sèlman m konnen, m konnen pa gen yon selil nan dcpj ki konn bagay sa. Pa gen yon selil ki konnen. Ke yo t ap vin lakay ou bagay konsa ditou. Men m pa jwenn, m panse t ap gen yon anketè ki prezante tèt li avèk jij yo, m pa konnen, m pa konn kòman bagay sa fèt. Èske nèg ki te la ou te gen nèg ki make dcpj? Pa gen yon moun anndan kay mwen an ki te gen dcpj make sou li. Dcpj pa t la. Men te gen machin deyò a ke yo di m ke kamera yo pran ki te gen dcpj ladan yo. E te gen de polisye ke m konnen, pa ke m konnen pèsonèlman non, de inifòm kankou BLVV, m sipoze se dcpj, kankou bri, se dcpj. Wi, bri se dcpj. Mwen remake diferan polisye avèk inifòm sa. Enben, de tout fason la, chèf polis di w li pa okouran, minis jistis pa okouran, minis enteryè pa okouran, mwen menm gon moun nan primati m rele l di l pa okouran. Lè m di sa k ap pase la, ba yo voye lapolis kay majistra, misye di m li pa okouran bagay konsa. Non, pa gen pèsonn ki okouran. Pèsonn pa okouran. La sèl choz se ke gen 2 moun mwen konnen ki okouran. Se komisè gouvènman an avèk jij depè a. Sa di se 2 nèg sa yo ki pran responsablite yo pou kont yo. Fò yo di poukisa lavi m te an danje e poukisa sa rive. Fò yo ban m yon repons, fò yo di m sa l ye. Apre sa, gen yon pakèt rimè k ap pale, gen yon pakèt rimè k ap pale de atis, m gen yon grenn atis mwen byen se Izolan. Se pa yon kesyon byen, se yon afè de fanmi. Se lè m, m pa gen kay an Ayiti, se kay Izolan m abite. Yo pa janm pale de Izolan. Metronome di ke se yon atis y ap chèche. Yo pa janm mansyone ki atis. Men se yon grenn atis pou yo t ap chèche, se Izolan. Apre sa, m vin tande yon pakèt rimè. M jwenn de moun ki di se yon lòt atis ke tout moun konnen ki nan gouvènman an, ki te voye vin chèche zam kay Izolan. Bon, sa se de moun k ap di. M pa ka konfime yo, men tout moun konn de ki atis y ap pale. Se yon atis ki ta fè debakman sa fèt lakay ou? Wi, se yon atis ki gen gwo relasyon avèk komisè gouvènman ki la a, avèk pouvwa ki la a, avèk primati. Monchè, avanyè m al lan, lè jij Mercier te voye rele m, m ale lan, kote bagay la anlè a la wi, sou kabinè denstriksyon. Lè m rive, m gen nenpòt 5 avoka k vin pote m plent. Men sa viktim, pami lèkèl, m gen lenpresyon e menm atis sa, gon avoka k di m atis sa vòlè kay yon moun lan Vivi Mitchell la. Mèt kay la pa ka vle anyen paske atis la se zanmi premye minis. E ke tout bagay ki bay, malgre yo bay òdonans pou remèt kay, pesonn pa ka fè anyen paske atis la gen pouvwa. Se menm atis la ki voye vin foure lakay ou a? M pa konn de ki atis w ap pale, mwen menm m panse ke tout moun konn de ki atis m ap pale ki gen rapò avèk pouvwa aktyèl la. Ki te nome deja nan pouvwa malerezman ki kraze, oubyen erezman m pa konnen. E se de moun sa yo ki fè de rapò. Tande, bagay la se yon bagay ki konplike ki gen la, Roudy. Pa bliye tou, nou n ap viv nan yon moman teknolojik. Si w gade rezo a, sa k ap pale sou rezo, sa k ap fèt. Gen de moun k ap bay de enfòmasyon. Gen AI k ap regle semèn sa a. Wi, afè AI la, nèg yo fò la. Se yon bagay, non, se yon bagay, Roudy, m ta swete ke nou pran trè o serye. Poukisa? Paske nou gen yon popilasyon ki pa gen tout entelijans teknolojik sa a. Lè gen yon nèg ki kanpe, ki fè vwa w, ou pa konn kisa yo ka fè avè l, ou pa konn kisa yo pral fè avè l. Gen de moun, gen de AI k ap sòti, k ap di w men kisa k ap pase, ou wè nan ki liy ke tout moun vle ale. Fòk nou trè pridan sou sa k ap fèt la la, paske se yon batay tèt chaje k gen la, nan politik la. E yo anvi melanje tout moun nan tout bagay. Epi Ayisyen yo menm, yo renmen pati negatif, anpil ladan yo. Gen anpil moun ki konprann sa k ap fèt la, men gen anpil moun tou ki renmen l. Ou wè, yo kòmanse ap lòs, m vole fenèt, m fè sesi, m fè sela. Ay nèg, wi, nèg, ay nèg k ap bay, k ap fè emisyon, menm tip de emisyon avè mwen. Men ki an Ayiti, wi, k t ap di sa yo, se pa depi yè maten k ap bay de bagay sa yo. Men kounye a, mwen menm, pandan m resevwa w la, m wè bagay la pi grav ke jan m te pran l. Se vre, yè m pase wè w, paske m pa t rete, m t ap vin fè emisyon spò. M te oblije ale tousuit. Men kounye a lè m ap tande w la, kounye a resi w ap bay la yo, e monchè fòk w al wè komisè gouvènman an. Byen si, fò m, bon, m sipoze fò m al wè l. Sof ke pa mennen tèt ou ale nan voye gaye, paske. Non, sof se komisè gouvènman an pa envite yon sitwayen. Se yon otorite an fonksyon ke l envite. Sa m di w, pa mennen tèt ou nan voye gaye. M pale avèk minis, m pale avèk minis. Se yon ofisyèl ou ye, ou pale. M pral kontinye pale avèk prezidan an, men m pale ak minis enteryè a tou, paske fò yo ban m de avoka deta pou akonpanye m tou. Paske DGI la pou sa, gen de avoka deta, yo konseye m ke nan moun ki pral wè, pral avè m yo, se fòk yo ban m esplikasyon sou sa. Paske se yon arete ki nonmen. Ou bezwen bon esplikasyon, wi? Byen si, se yon arete menm jan k nonmen avèk komisè gouvènman an, nan pwen, m gon kay koni, m gon biwo koni, yo chwazi vini san manda, yo kraze pòt mwen, yo te gen dwa frape pòt la, epi yo antoure kay la, si gon moun k ap sove, n ap entèsepte l. Men si nou frape pòt la, yo ouvè, nou di se lapolis, yo ta renmen wè majistra a. Otomatikman, l t ap fèt. Poukisa se yon blende k kraze pòt la? Poukisa nou rantre? Poukisa bal tire? Poukisa nou tire premye liy sekirite m, ki se chyen m? Menm si se yon chyen, menm ki pa, chyen sa pa konn atake moun. Gen esplikasyon pou bay sou sa yo. Mwen menm m pa konprann youn nan bagay sa yo. Premye moun ki dwe m esplikasyon se. Komisè gouvènman. Atravè ministè de lenteryè, paske fòk minis Bien-Aimé akonpanye m oubyen mande pou nou gon rankont ki fèt, paske se pa mwen ki met tèt mwen kote m ye a la. Se pou popilasyon an m ap travay depi 30 desanm nan. Se nou k kenbe 10 kilomèt kare sa k rete. M konnen. Si nou pat la pou nou reti, pou nou ede nan sa k gen la. Y ap mande m kote m jwenn dwòn sa, kote m bay. Men majorite dwòn k ap sèvi la, se Lamerik achte yo bay lapolis wi. Misye. A misye mande w kote w jwenn dwòn nan? Kote m jwenn dwòn, kote m jwenn tout sa yo mande m, kote m jwenn radyo kominikasyon yo. Pandansetan, majorite dwòn yo, li mande m dwòn sa yo jwenn nan kote l, m di dwòn sa te nan men Boyd. Se dwòn sa ki te konn ap bay sèvis sou liy sa. Dwòn sa, se kòmandan, dènye kòmandan, lè l prale, li remèt mwen dwòn nan. Paske se e li menm mwen te bay li pèsonèlman. Men gen dwòn k ap sèvi jis kounye an, 3, 4 dwòn, gen anpil dwòn, gen dwòn, gen dwòn ke lameri, bon, bagay ke mwen menm m pa t gen dwa fè. Men mwen menm m se yon Ayisyen m ye, Gen dwòn k ap sèvi aktyèlman, menm Mibalè gen dwòn k ap sèvi. Se dwòn ki sòti nan la. Nan jiridiksyon pa w. Byen si. Byen si. Sa vle di, menm la a, komisè gouvènman an pa menm konprann. Yo di m yo menm lè yo jwenn de bagay, yo siyen pou yo, yo sesi, se. M di m pa, se pa siyen non, se mwen ki chèf Lapolis wi, se mwen, se dirèkteman wi komisè Pòtoprens lan lye avè m. Se nòmalman nan chwa yo m gen mo pou m di wi, nan chwa komisè e komisè de polis Pòtoprens lan. M gen enpresyon menm sa a yo pa menm konnen. M oblije. M espere ke piblik la entèlijan, yo konprann sa k ap pase la. E m byen kontan w vin la tou, gen moun k ap tande w la, k ap konprann bagay la pi byen. Paske mwen menm premye bagay m di, bon, Youri an fonksyon, si ta gen yon pwoblèm, se voye yon lèt ba ou. Komisè gouvènman gen dwa tande w. Komisè gouvènman ka tande nenpòt moun, men komisè gouvènman an menm jan avè w, se de moun k ap travay pou Leta. Si l bezwen tande w, li konn kiyès pou l ekri. Komisè gouvènman pa ka tande w san l pa ekri swa ministè enteryè jan w di l la, oubyen l pa ekri minis jistis la non. Amwen ke ta gen yon flagrans, yon bagay yo ta kenbe w lan yon flagrans. Lan yon flagrans, tout bagay tonbe. Men ou pa kapab se yon otorite leta w ye menm jan ak komisè gouvènman an, epi l debake lakay ou ak yon pakèt nèg. Ou gen dwa akize l de sasinen li nan sasinen w. Jis kounye an yo poko janm di m poukisa yo vin lakay mwen. E jis kounye an poko janm gon manda k di poukisa yo te vin pèkisyone kay mwen. Men yo vin san manda. San manda. E sa te fè yon pakèt, te gen yon pakèt diskisyon ant avoka yo avè l, te gen gwo pale fò menm sou sa, paske li di depi dcpj la, depi li menm la, yo pa bezwen manda, m te kite, bon mwen menm m pa gen tout lwa sa yo, e avoka yo te trè klè sou sa, ke sa pa nòmal. Menm si dcpj yon kote li bezwen manda monchè. M pa konn, se, m ap di w sa k pase, m ap di w sa k pase, e avoka yo te la. Pou pèkizisyone kay la fòk li gen manda. Si w vle nenpòt ki lè m ap mete, paske mesye yo se yo k avoka meri, si sa pa deranje w, Si w sou sa, nenpòt ki lè m ap mete yo epi y ap rakonte w fè yo. Mwen twouve sa yon ti jan, li yon ti jan konplike. E laprezidans pa mande primati anyen. Premye minis la pa t ann Ayiti, m pa konn si l antre pase. M pa konnen. Jeneralman lè premye minis la ap antre, se antre triyonfal li fè, moun al tann li devan èpòt. M pa konnen si l vini, m pa konn si l la, e nou pa pale. Si w wè menm premye minis la pa janm rele pou l mande m èske m anfòm tou. So, sa vle di, men pa bliye premye minis la se youn nan moun ki te trè pwo ke m vin majistra. E m pa bliye sa, e lè m di. Alò majistra, premye minis la, ok, se an desanm ou di w moute? Wi, desanm. Li menm li moute an novanm? An desanm. Mwen, lè prezidan Fritz Jean rele m, li di m ke tout moun dakò ke yo pral mete arete a deyò, men yo chwazi 2 lòt moun de 2 lòt pati diferan pou yo mete avè w. Se pa katèl ke w chwazi a. M di prezidan, m pa enterese nan djòb sa, ou konn sa deja, m pa vle travay ladan l. Misye di l pa fè l pou mwen, fè l pou 2 bagay. M di l poukisa prezidan? Di fè l pou peyi a, fè l pou vil ou, fè l pou peyi a, epi sitou fè l pou on moun ke m pa konnen ke w konnen ki gen tout, ki mande tout bagay sa yo ki se Didier Alix Fils-Aimé. E lè m fin. Jodi a Didier Fils-Aimé ka santi l twò chèf paske w konnen l gen anbasad ameriken. M pa konn, m pa konn, m pa konn, m pa ka di w poukisa l vin konsa. Paske antouraj misye genlè gen dezenfòmasyon ki ap ba li ke l pa konnen paske m pa mòd moun ke nèg ya di ke m ye a, nèg y ap eseye fè pase. Men yo vann ou trè mal nan peyi a, ou konn sa. Mwen paske m konnen w wi. Bon, se pa ou menm sèlman non. Non, se paske m konnen w, men yo vann ou ekstrèmman mal nan peyi a. Gon ekip nèg nan medya yo an Ayiti. Men yo pa moun isit non. Se ou menm ki pi gwo zenglendo peyi a wi. Bon wi. Fantom 509. Fantom 509. Se konsa nèg yo vann ou. Bon, moun ki konnen m byen konn se pa vre tou. Bon. E pa mwen pou di sa. Moun ki konnen m yo pa konn se pa vre. Gen nèg k ap pale de ou. Nèg k ap pa menm konnen w, bon, l ka konn wè foto w. Bon, fò m di w tou, gen nèg k ap, petèt ou ka chich tou, paske gen nèg k ap pale de ou isi. Se e ti kòb la yo bezwen. Bon, bon. Bon. Gen nèg k ap nonmen non w lan radyo isi. Se di yo di w pase alakès, wi. Byen si. Si w pran pòz ou pa konprann, epi menm yo kontinye ap kalonnen w. M pa konprann. M pa fè wout sa a. Paske kòb pou m bay alakès la, se ta sipoze kòb pa m. M pa ka bay kòb Leta alakès. Paske fò m gon bagay pou m di. Fò m di w, m santi sa yo ap vini lontan wi. M santi gon bagay ap vini men m pa t konn se sa l ap vini. Mwen menm se, m fè semèn nan pral nan meri a, m masele kontablite avèk ADM, administrasyon meri a pou m konn egzakteman chak chèk mwen siyen, m ap redouble yo, m ap fè odit entèn chak jou. Paske m konnen. Ou santi ke gon. M 509 mwen tout bagay se sèl sa k pa janm vin sou mwen se on pwoblèm vòlè oubyen nan pran kòb leta voye menm ladann. Se sèl bagay mwen rete wi. Se sa. Se m te, semèn sa yo, m sele tout moun nèt paske m konnen se on jan m wè moun yo pa vle wè m nan la, yo gon bagay konsa yo ka fè. Men m pa pè sa. Paske ou konn sa k pase, de twa semèn de sa, m te on ti jan trè down pa rapò a sa k ap pase. Paske m pa gen lajan, meri a pa ka rantre kòb, nou pa ret 10 Se pa 6 mwa de la? Nou pa dwe sèlman 6 mwa ankò. M te mande on prè depi septanm ke n abitye fè a ministè a. M te mande on prè e yo fè m siy yo dakò. Li fè tout wout pou l fè yo, yo dakò, yo gade kapasite pou n peye, ke n abitye fè. M mande on prè, yo ban m, yo akòde m prè a, m siyen pwotokòl la avèk ministè a. Kounye a, sa k rete pou fèt, se transfè prè a ban mwen an sou kont meri a, pou m fè kisa? Pou m fè pewòl, pou m ede fè pewòl, pou m kontinye fè ministè a mache, pou m ede nan kesyon sekirite vil la. Sa vle di, ou konn sa sa vle di, pou m pote ranfò bay ni lapolis, ni brigadye yo. Paske gen anpil brigadye ki sou pòs maten, midi, swa, se meri a ki ba yo manje pandan 1 an sa a. Lè m di w manje a, trè malman, wi, paske men nou menm nou t ap chèche bokou plis pou n ede fè yo. Nou te menm rive pale avèk nan CPT a pou wè kòman yo te ka entegre mesye sa yo nan youn nan fòs yo, swa BSAP, swa lame Dayiti, swa lapolis, pou yo te ba yo fòmasyon pou yo ta kenbe yo, pou nou ede kenbe vil la. Bon, se de bagay ke prezidan an eseye diskite ki pa janm gentan reyisi fèt, men tout brigadye sa yo avèk polisye k ap batay yo nan vil la, yo la, yo konprann e sa k ap fèt la. E gad la, si m, lè m ap tande w la byen, se pa yon cho ki te vin fèt lakay ou ayè la? Non, se pa yon cho. Cho yo pa fèt konsa, Roudy. Si m te gen polisye nan moman pa t gen polisye la. Si m te gen polisye, lè yo kraze baryè a, èske nèg yo t ap gen reflèks ase pou yo konprann ke se lapolis ki la? Pou yo pa tire. Lè nèg yo rantre a zam, yo te jwenn lòt nèg a zam, èske ou konn sa k te ka pa. Erezman, se mwen menm a Jude avèk 2 mesye yo ki te nan kay la ki sove yo, ke lapolis lage sou wout nan lari. Bon, nan zòn yo lage yo, te gen dwa pran nèg sa yo pou zenglendo. Yon machin polis desann yo lage yon nèg nan lari a pye al fè wout li. Yo te gen dwa di son on mesye a zam. Yo te gen dwa di sa paske misye abiye konsa. Ou konprann? Tout bagay fèt pou yon rezon. Non, mwen panse se pa yon bagay nòmal ki fèt la. Se yon bagay politik, sur. Men sa se politik sal. Bon, li gen kèk tan l sal, wi, nan peyi a. Non, lè m di se politik sal la, sa di donk, si l politik, dayè si l gen men lapolis ladann, li gen komisè gouvènman ladann, se menm gouvènman ou anndan l lan ki fè l. Oh, pa gen dout. Pa gen dout, paske se pa lapolis, se gouvènman an ki vini. Wi, komisè gouvènman, se gouvènman, egzakteman. Se pa lapolis, se gouvènman dwat ki vini. Depi komisè a la, tout polisye tonbe. Byen si, nèg yo pa gen chwa ke pran lòd nan men l. E gen youn nan ti mesye yo ki tèlman pè, pou misye te yon ti jan pale trè mal. E misye, ou konn lè nèg yo sou tansyon, yo panike. Epi, komisè gouvènman pale avè l, misye reponn trè mal, komisè an te trè eksite, menm anvi arete l. Epi misye, se mwen ki kalme bagay la pou m di konsa, se yon moun ki panike k ap pale avè w la, mwen m eskize w pou li, men se yon moun ki panike k ap pale avè w la, se yon moun ki wè lavi l pase devan l k ap pale la, e jiskaske bagay la li rantre nan lòd. E se pa yon bagay an jwèt ki fèt la ya. E bon, le gwo pwoblèm, m kapab di, KPT tèt anba, piske KPT a te kapab mande plis esplikasyon, men se yon bagay divize. Antouka, m ekri kowòdonatè aktyèl la, m ap tann repons li. M ekri l, m gen akize resepsyon, m ekri minis jistis, m ekri minis enteryè, m pale avè l. Ou pa ekri premye minis la? E, bon, ou konnen, m pa ka ekri l dirèkteman, fò m ekri minis, depi m ekri minis enteryè a, m ekri minis jistis la, se gouvènman an m ekri. Se moun ki dirèkteman, ki gen rapò dirèk a sa k ap pase a. Bagay tèt chaje. Antoulèka, komisè gouvènman li menm konn kiyès ki voye l. Polisye yo gen dwa vini, yo pa konn ki moun ki voye yo. Komisè gouvènman pase pou yo di akonpaye, yo akonpaye. Men komisè gouvènman li menm konn kiyès ki voye l li menm. Mwen menm m pa gen anyen pou wè, m pa gen anyen pou m repwoche lapolis sof chyen m nan ki mouri a. Paske li lè li, nou pa ka nan tan sa pou n ap viv konsa toujou, pou nou panse chyen an se yon bagay ke n gen dwa tiye lè n vle. Bon, nèg yo tiye yon moun jan yo vle konn panse se yon chen ki pral ba yo pwoblèm. Non, men nou pa, nou, se de polisye. Se la, se DCPJ ke n ap pale ki rive lakay mwen. Wi. Franchman, m dwe pa DCPJ? Bon, kounye a mwen menm, jiska nouvèl òd, se sa m konnen, paske m wè de polisye de DCPJ an, malgre te gen anpil moun ki pa gen inifòm ke m ka di kiyès yo ye. Men sa m te konprann yo, m panse ke te gen ajan bri, te gen ajan BLVV ladann ke mwen m te rekonèt. E bon, gen anpil moun ki pa t gen inifòm ke m konnen sou yo. Ou pa ekri chèf polis la? Wi, m ekri chèf polis la tou. Wi, paske m panse l enpòtan, paske inite ki te vini yo, se lapolis. Wi, m ekri l, m gen akize resepsyon tou. Si polisye yo debake e deplase, fòk gon moun, epi yo vin a blende. Sa di donk fòk gon moun ki te fè yo deplase. Te gen diferan machin, te gen diferan machin, te gen anpil polisye. Paske lè m gade nan mi an, se sa k fè m vin konn se lapolis, se kantite polisye m wè deyò a, se kòmsi menm si se ta moun ki ta itilize inifòm lapolis, yo pa ta ka anpil a tout inifòm sa yo. T ap gen kan sivil e nenpòt ki jan tou. Ou konprann sa m di w? Se lè sa m vin konprann, se lè sa, se lè la, se lè sa tou m ret tann ke yo rive vin jwenn mwen pou nou. Erezman, bagay yo pase jan yo pase a. E ou menm, Apati de jan atmosfè a ye la a, jan bagay yo ap dewoule la a, èske w panse se pèspektiv 7 fevriye a ke sèten nèg ap fè menmiz sou li la a? Paske pa bliye 7 fevriye manda KPT fini. E gen yon batay k ap, e premye minis avèk de twa manm nan KPT a, m p ap di tout piske gen kèk manm nan KPT a ki akoz premye minis lan. Èske ou panse se yon batay yon branch nan KPT a plis primati k ap fèt la pou 7 fevriye? M panse l ale bokou, bokou plis ke sa. Sa, bon, sa son, 7 fevriye se yon pasaj ke l ap ye. Men li p ap fini la. Anpil moun ap mande eleksyon, m ap gade prezidan Leslie ki te Okay. A wè. Maten an m pale de sa la. Nou.